sonje Melissa menm? M janm sonje Melissa, e pa ti fanm, ti fanm anba a, paran l t ap bay pwoblèm pou ou a? Alèz, manzè menm. Sa l fè la? Yo, kilè sa? Manzè, manzè rele m. Ah, manzè, ou konnen manzè, manman l t ap bay pwoblèm pou li. Wi, manman l t ap bay pwoblèm pou li. Ah, manzè di m konsa, wi, li ansent se pou mwen. Oh, oh. Bon, sa w di l, sa w di l? Manman l t ap bay pwoblèm youn, e yo te di e pa mwen pwoblèm pou li. M di l al chache papa pitit li. Ebyen, se sa l ye. Depi yo t ap bay pwoblèm, se bay vag. Malgre sa, baz, e pou mwen l gwòs, men mawon. Ah, depi paran li pa t dakò, li met gwòs pou ou. Ou pa konn anyen. Alèz? Ou pa konn anyen, frè. Oh. Ou gen moun k ap ba w presyon. Bon m la, m Ede chantè pale. Wè, la si se la frè m, yo mèt manje m. A pa manje, pa moun ka manje w frè. Ah, tò tou. Ou pa antò, monchè. E sa fè m ap fè gwo ponyèt konsa? Ou pa antò, monchè. Se si yo te dakò, kounye a w t ap antò, yo mèt gwòs pou ou la. Yo pa ka di e pou ou li ye, paske yo pa t dakò. Gen moun sa yo moun ki malfektè tou. Jésus revient bientôt. Repentez-vous, repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. E Naomi menm, kisa la monchè, n ap bay kou. Kote w pa manje? E sa, e lakay nou ye, nèg la. Ede chantè pale. Alò, ki gen isi, mezanmi? Tande n ap pale de fanm. Bon. Ou rekonèt misye? Mwen pase de men anlè. Fizi yo sot fizi w dèyè la? Non, yo sot pran tout sa k sou dèyè a. Non, yo pa fin. Non, yo pa fin. Tande n ap pale de fanm. Fanm, fanm, fanm. W ap sèke jaden. Pa bezwen ap sèke. Tande n ap pale de fanm. E kòman nou te rankontre fanm sa a menm mesye? M santi nan gwo dosye la. Ede chantè pale. Non, se pa sa m pa M vle ban nou ti limyè mesye. Ah, kòmanse tranble. Ou solèy ap briye konsa ou bezwen met limyè sou nou toujou. Non, kòman nou te rankontre fanm sa a menm? Ann pale bay serye. Pale, pale. Kòman nou te rankontre fanm sa a menm? Monchè! Si se pa t Bondye ki voye w genlè se yon Jezi. Kapon la rakonte l. Petèt, petèt m a. Kapon la rakonte l. Monchè, m te gen yon ti fanm anba. Ou konn ras, ras moun ki chaje byen yo, malfektè anba. Si w se moun zòn nan w ap konnen yo. Moun, moun, moun de, moun de ramo anba yo, bay moun de ramo yo. M pa konn, m pa konnen. Ok. An moun de ramo. Kounya la m t avèk ti fanm, m bliye menm non m gentan bliye tèlman m pa sou li. Se pa talè w sot resite non yo. Ah! Kounya la, epi paran fanm nan pa t vle l pou mwen. Kounya la, kot de gwòs m kite l? E sa, e pa sa w te bezwen konnen. Si se yon tonton, si se yon, si se yon bagay la yo voye la. Wa di sa w a fè pou li. Wi, m pa konn kisa l ye. Ok. Nou konnen mesye. Kisa labib di? Labib di yon gason, si w ta renmen kòmsi gen yon bon fanm, ou konn kisa pou ta fè? Yo pral di nou. Lè w wè fanm nan, ou renmen fanm nan, w ap mete ajenou, w ap priye Bondye. W ap di Bondye, ou wè yon fanm, ou renmen fanm nan, ou ta renmen genyen l, ou ta renmen posede l, lè sa a, Bondye ap di yon bagay pou ou. Men si se ou menm ki foure men w, ou pran fanm nan avèk gwo pwòp ponyèt, gwo ponyèt ou, ou pa konnen e sa gen gwo konsekans dèyè l. Men ki konsekans li ye? Ki konsekans li ye la menm? Di m non. Ki konsekans li ye? Wi. Premyèman, nou pran fanm nan san volonte Bondye. Dezyèmman, depi se pa Bondye k fè chwa a pou ou, to ou ta, lè moman nwa yo vini, fanm nan ap kite w kanmenm. Pase gen yon lè, ou p ap gen manje. Talè, talè. Epa, oh pastè misye, epa misye, epa mwen te nan bank bwòlèt anba a? Mwen menm ou te nan bank bwòlèt. Vre, vre, m sonje vizaj sa, te nan bank bwòlèt, bay, bay la. Sa vle di, ou pa pwòp, w ap vin preche moun ki nan fè nwa. W ap vin preche moun. Gade, gade, gade. M pral di fidèl yo bagay. Tande, tande. Sa pa regade nou, mesye. Fòk nou di fidèl la bagay sa menm. Sa pa regade nou. Sa pa regade nou. Sa regade mwen menm avèk Bondye. Sa pa regade nou. Èske w pa t nan bank bwòlèt la vre? Mwen menm ou te nan bank bwòlèt la? Li mache nan legliz anba, ann ale. Fò bagay sa fò fidèl yo konn bagay sa. Fò fidèl yo konn bagay sa. Nou twò cho. Bon, sa n gen? Di, di, pale cho, pale cho, pale cho. Epi tou, mwen t ap soti ak kòb nan wouch. Eldon, Eldon, gade, bay sa. M pa di fidèl yo bagay sa. Pale, mesye. Yo, men sa ke tye mal. Pale, wè bay sa, fouye tou mete. Sa w ap fè? Pou nou pa pale, pou nou fouye tou met bay la, se sa, e jere. Li pa anpil, e separe. Pou nou de, pou nou de. Koupe an de. Pou nou de. Nou pa pale, nou pa pale. Nou tande bay sa, e nan bouch nou menm. Vòlè konfime. Ann fè la pito, nou pa panse nou pral pale. Bon, m konnen gon sèvant ki ret la, m pa fè. Ale, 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 ale. M pa ka kenbe pawòl sa. M pa pawòl sa twò. Pase. Bon, isi, Depi kounye a m ap kòmanse. Ou pa ka pase nan pastè, w ap jwe vòlè. Bon, nou lage moun ap avili m konsa. Baba.